Jabez Imigrasyon sou Jabez Media Kominikasyon. Dat dekspirasyon pou kat travay ayisyen ki gen tps yo, enben, rive nan bout li jodi lendi 27 jiyè 2026 sa. Anpil zye brake sou DHS, Depatman Sekirite Enteryè, ak USCIS ki se Sèvis Imigrasyon ak Natiralizasyon. Pandansetan, anpil patwon, chèf dantrepriz Ozetazini ap rele anmwe paske yo pèdi anpil anplwaye donk yon sitiyasyon ki konplike. Pandansetan, otorite ayisyèn yo, yo menm, y ap travay sou yon plan d'urgence et de contingence pou akeyi Ayisyen sa yo k ap soti Ozetazini e an Repiblik Dominikèn tou. Epi nouvo devlopman nan lanmò Kolonbyen Juan Sebastian Guerrero nan Maine pandan yon operasyon ice te mennen, yon dosye ki cho nan men DHS epi mès solidarite legliz katolik nan Maryland, demen madi 28 jiyè 2026 sa nan legliz Notre Dame des 7 Douleurs a 6 è de laprèmidi an prezans kardinal ayisyen Chibly Langlois. Mwen se Jacquelin Belizaire, m ap salye nou depi estidyo nou yo nan Maryland e nan Washington DC. Nou kontan yon lòt fwa ankò avè w nan Jabez Imigrasyon e nou salye nou, nou di nou byenveni, kèlkeswa kote nou ye, an Ayiti oubyen aletranje, e sa fè nou plezi anpil a chak fwa ke nou rankontre ansanm, nou pral pale ankò imigrasyon. Kominote ayisyèn nan ak òganizasyon k ap defann dwa imigran, avoka tou, enben yo menm yo gen zye yo brake, yo gen anpil sispenn jodi 27 jiyè 2026 sa, paske DHS avèk USCIS, enben yo menm yo ta sipoze gon anons pou fè soti jodi a. Donk se gwo tèt chaje nan kominote ayisyèn nan, sitou pou plis pase 350 mil ayisyen ki gen tps. Men bagay yo konplike tou anpil nan travay Ozetazini paske enben yo gen yon pakèt ayisyen ki gen tps k ap travay nan de sektè kle. E donk anpil done, anpil chif, anpil rapò, anpil statistik, enben fè konnen ke sitiyasyon an kapab konplike pou chèf dantrepriz yo paske enben moun ki gen tps yo, anpil moun ki gen tps ap travay nan sektè vital yo menm enpòtan e menm vital pou peyi a. Pa egzanp, nou ka ale nan sektè lasante, e sektè ki bay laswenyay, enben yo pale de anviwon 13 mil ayisyen ki se asistan enfimyè, sa yo rele pa bò isit CNA, ki kouvri swen pou plis pase, tande byen wi, 65 mil ti granmoun ak malad ki resevwa swen nan men yo chak jou. Pa sèlman nan sektè sante a, gen sektè restorasyon an, gen sektè konstriksyon an, gen sektè ospitalite a, gen plizyè dizèn milye lòt k ap travay nan konstriksyon, nan otèl, nan transpò. New York Times di moun li pale avè yo jodi a, jodi lendi a, yo jis gen, yo gen, yo pa jis gen lakrentif pou depòtasyon, men yo pa konprann kijan mezon retrèt ti granmoun yo ak biznis yo pral fè fonksyone san yo menm. Paske yo jwe yon wòl, tout, anpil enstitisyon kwè sa, menm de grann enstitisyon entènasyonalman respekte tankou Forbes, yo dakò ke moun ki gen tps, Ayisyen ki gen tps yo jwe yon gwo wòl nan ekonomi amerikèn nan e nan plizyè sektè. Enpak la pa sèlman pou fanmi yo, men li pou ekonomi an tou. Daprè òganizasyon ekonomik ki rele FWD.US, moun ki gen tps yo pote plis pase 29 milya dola nan ekonomi amerikèn nan chak ane nan taks ak nan salè. Donk moun ki gen tps pote plis pase 29 milya dola nan ekonomi amerikèn nan chak ane, ke se swa nan taks, ke se swa nan salè yo. Pandan gouvènman an ap di ke pwogram tps la se yon pwogram tanporè, li te toujou, te a vle di tanporè, e ke yo dwe respekte lalwa, enben anpil antreprenè ak chèf dantrepriz, konpayi ap mande Kongrè a pou li menm pou l entèveni nan kesyon an, pou l jwenn yon solisyon, sa yo rele yon solisyon lejislativ, anvan sitiyasyon an vin pi grav pou le marché du travail Ozetazini. Paske chèf dantrepriz yo dakò e yo di sa ke se yon sitiyasyon konplike. Konplike pou ekonomi amerikèn nan, men konplike pou yo tou paske yo gen yon pakèt moun, yon pakèt moun ki gen tps k ap travay. E kijan yo pral, yo te deja gen pwoblèm pèsonèl, sa vle di pwoblèm moun, pwoblèm pwofesyonèl, men kounye a pou y ap, pou tout moun sa yo, pa ta gen kat travay e yo pa ta ka travay legalman, kijan yo pral fè? Administrasyon Trump lan t ap chèche mete fen nan TPS depi lontan, kote yo pran pretèks ke pwogram sa a ankouraje imigrasyon ilegal e ke yo te pwolonje l initilman e twò lontan malgre nati tanporè pwogram nan. Administrasyon Trump lan li menm, li pa janm kite okenn okazyon pou l kritike koze sila e l di ke se zèv administrasyon demokrat ki te la avan, an palan de administrasyon Biden-Harris la. Administrasyon Trump lan deja mete fen oswa l ap chèche mete fen nan pwogram TPS la konsènan dè santèn de milye dimigran. Yo pale de 1 milyon 300 mil ki ta soti nan 17 peyi e pami yo nou kapab site Soudan, Afganistan, Kamewòn, Honduras, Nikaragwa, Venezuela e anpil lòt peyi. TPS pou Ayiti li menm te egziste depi 2010. Sa pa vle di TPS la te kòmanse an 2010 non. Se Ayiti ki te li menm kòmanse benefisye l an 2010 apre gwo kokenn tranbleman de tè sa a ki te frape Ayiti nan menm ane a, 2010. Sepandan, nan pil moun ki aktyèlman enskri nan pwogram TPS Ozetazini yo, yo te rive nan peyi a sou administrasyon Biden nan, swa ilegalman lè yo te travèse fwontyè sid. Fwontyè sid la se fwontyè ki separe Etazini avèk Meksik la, oubyen tou yo te antre nan de pwogram imanitè, yon pwogram pa egzanp, notamman sa yo rele pwogram Biden nan, Humanitarian Parole la, ke gouvènman La Mezon Blanch avèk administrasyon Trump la te siprime, sa ki pèmèt ke, sa ki fè ke Ayisyen sa yo, enben, yo vin nan peyi a, enben, yo twouve yo nan peyi a avèk yon estati ilegal. Administrasyon Trump lan, e, donk, fò n di tou ke gen moun k ap kritike, ki di ke, enben, de moun ki te legal nan peyi a, se ou ki pran desizyon ou fè yo ilegal. Paske yo te vini sou Biden nan pwogram Humanitarian Parole la, donk sa vle di yo te antre legalman nan peyi a, men gouvènman pran desizyon, e desizyon fè sa moun sa yo, tout moun sa yo ilegal. Administrasyon Trump lan, enben, li vle mete fen nan TPS pou Ayiti depi ane dènyè, men te gon desizyon de jistis, yon pwosedi jidisyè ki te bloke l. Nan yon desizyon ki te soti an fevriye, jij federal, nou sonje non sa anpil, Ana Reyes, estime ke desizyon pou mete fen nan pwogram nan, li te an pati motive pa yon animozite rasyal. E l te site tou pwopo, pawòl denigran ansyen sekretè DHS, Depatman Sekirite Enteryè la, an pale de la fameuse Kristi Noem, ak tout move pawòl ke Prezidan Donald Trump te di sou Ayiti ak sou imigran. Sepandan, nan desizyon ke Kou Siprèm Kou Siprèm pran mwa dènye a, enben li di lwa federal la entèdi ke jij yo kontwole desizyon gouvènman an, desizyon administrasyon sou kesyon ki gen rapò avèk TPS. Se desizyon sa kote ke, enben, Kou Siprèm nan te bay gouvènman feu vert pou l deside sa l vle sou kesyon TPS la, renouvle l oubyen fèmen l. E yo te estime tou ke pawòl Prezidan Donald Trump yo pa t ouvèteman rasis. Se sa Kou Siprèm nan te deside. Administrasyon Trump lan menm li redui, li te, fò n di tou ke li te gen yon pakèt operasyon ke li t ap mennen. Li te redui anplè yon pakèt operasyon arestasyon imigran apre 2 sitwayen ameriken te mouri, paske nan kòmansman ane a, te gen yon operasyon Metro Surge, yo rele operasyon sa Metro Surge Operation. Operasyon Metro Surge, se nan Minnesota ke l te fèt nan kòmansman an janvye. E lè sa a, se te yon gwo leve kanpe k te genyen, anpil moun. Yo te voye anviwon menm 3000 ajan lòt bò a. Donk se te yon bagay tèt chaje e te gen anpil manifestasyon, te gen anpil leve kanpe, anpil pwotestasyon e gen 2 ameriken ki te mouri. Se Renee Good ak Alex Pretti, yo te tonbe anba bal ajan federal nan kad deplwaman masif sa ke yo te fè nan sitou nan vil Minneapolis nan eta Minnesota, san bliye tou vil marasa la, n ap pale de Sen Pòl. Sepandan, operasyon ice yo, ajans federal ki la pou imigrasyon ak dwàn, enben yo te entansifye. Yo menm yo te fè yon ti kanpe. Lè bagay la te vin mele, enben apre sa yo te vin fè yon ti kanpe. Men, pandan ete a la, yo di presyon an ogmante paske sitou ICE ap resevwa anpil presyon bò kote La Mezon Blanch. Paske La Mezon Blanch bezwen, pa bliye La Mezon Blanch oubyen Prezidan Donald Trump te fè yon pwomès oubyen li te anonse ke li ta pral fè yon depòtasyon istorik moun pa janm wè. E l wè ke li poko rive kote l vle rive a, E se konsa ke yo te bay, yo menm nan La Mezon Blanch, yo bay ICE yon presyon pou l ta gen 2000 arestasyon pa jou. Yo te pale de 3000 wi, men yo vin desann li a 2000. Byen ke DHS di konsa ke yo menm, yo pa fonksyone avèk kesyon kota. Mwa dènye a, nan mwa jen ki sot pase la, enben, kantite moun ke yo mete an detansyon, ICE mete an detansyon, li atenn yon nivo rekò mansyèlman, se yon bagay tèt chaje. Pandan entansifikasyon sa, nan operasyon sa, genyen 2 moun ki mouri yonn dèyè lòt. Yonn se moun ki soti nan peyi Meksik e lòt la soti nan Kolonbi e toujou se nan kad kontwòl woutye ke ice t ap fè nan Texas e nan Maine. Vrèman vre, bagay sa vini yon pwoblèm paske gen ankèt ki ouvè sou li, gen anpil deba kontradiktwa k ap fèt, gen anpil lòt moun k ap bay enfòmasyon sou bagay la. Se konsa, Lorenzo Arroyo Salgado, ki se yon resòtisan meksiken, li te mouri nan dat 7 anba bal ajan federal nan dat 7 jiyè 2026, pandan yon kontwòl woutye ke ice t ap fè nan Houston, o Texas. Gen yon ankèt federal ki an kou, epi genyen yon jij ki te tou, swa di an pasan, anpeche ekspilsyon yon temwen ki te yon temwen kle nan zafè sila. Yo ta pral ekspilse l, men jij la di, e, kanpe la, kanpe la. Moun sa yo bezwen n nan kad ankèt la. Gon lòt ankò, se Juan Sebastian Guerrero, ki se yon resòtisan li menm, kolonbyen, ki tonbe anba bal e ajan ice oubyen l mouri pito, ann di l konsa, li mouri 14 jiyè 2026, donk nou wè se prèske nan menm semèn nan, li menm se nan Biddeford, nan eta Maine, pandan yon operasyon ke ice t ap mennen. Donk, yo estime ke gen anpil lafòs ki te antre nan operasyon sa. Nouvo devlopman, te gon nouvo devlopman nan ka kolonbyen sa. N ap pale Yohan, Yohan Sebastien Guerrero, enben gon nouvo devlopman ladan. E bagay la menm ke oblije Tom Amann ki se responsab politik fwontalyè Prezidan Donald Trump oubyen konseye La Mezon Blanch nan kesyon fwontyè, enben li menm li deklare ke pwosesis verifikasyon antesedan yon ajan imigrasyon ki enplike nan fiziyad mòtèl sa ki lakòz ke kolonbyen sa mouri nan Maine, enben yo ap fè yon egzamen sou sa. Paske lè yon moun, anvan yon moun vini pou nan ice, pou ap fè tout gwo operasyon sa yo, yo di gon sa nou rele pa, nou konn rele yo vetting, enben genyen yon verifikasyon de antesedan moun nan. Lè yo di antesedan, tout bagay ki pase nan lavi w avan, sa vle di gen aspè medikal la tou. E se sa kounye a y ap egzamine pou yo wè ki èske verifikasyon te fèt pou misye. Enben, paske pwòch ajan an, ajan sa a, m pral ba nou non l talè, e ajan sa a li menm ta sanble ke pwòch li di, revele bay ajans Associated Press ke misye te gen de twoub mantal grav e ke li te konn gen konpòteman vyolan. An nou fè yon ti lojik nan sa. Pwòch e ajan, ban m tou ba nou non ajan, se David Brouillette, e konsa, ban m pwononse l konsa, David Brouillette, enben, pou yo kapab petèt, m pa konnen, fè yon fason pou yo pa kondane misye, enben, moun ki pwòch misye, fanmi misye di, a, mezanmi, misye se yon nèg ki tèt li pa fin twò bon non. Misye te gen twoub mantal grav e misye te menm konn gen konpòteman vyolan. Donk, sa vle di ke moun sa a, enben, yo kapab genyen sikonstans atenyant pou yo. Men kounye a vin gon lòt kesyon k ap poze. Èske verifikasyon antesedan yo te fèt? Tom Amann deklare dimanch sa ke si alegasyon yo, enfòmasyon sa yo, ke ajan yo, yo te fonde, li di, mwen pa panse ke li ta dwe pase pwosesis verifikasyon an. Si se vre sa yo di a, li pa kwè ke misye te dwe pase etap verifikasyon sa. Donk konsènan ajan, ajan David Brouillette, yon ansyen konbatan lame de tè, enben konseye La Mezon Blanch lan di CNN, ap pale de Tom Homan, li di CNN konsa gen plizyè aspè nan egzamen an ke y ap konsidere e ke fòmasyon an li an kou devalyasyon. Li konnen ke nan ka presi sa a, enben te genyen pwosedi de verifikasyon antesedan ki te fèt. Donk yo pral gade pou yo wè e kijan sa ye, kijan ke sèvis entèn yo te fè verifikasyon sa a. Donk se yon dosye ki cho, epi Tom Homan di la pral mete, la pral fouye plis zo nan kalalou. Pandansetan gen anpil kesyon tou k ap poze sou presipitasyon. Paske le fèt ke ice bezwen anpil moun, enben yo di gen lè yo fon bouyi vide. E se sa k ap poze. Gen anpil kesyon k ap poze sou presipitasyon DHS pou rekrite, fòme e deplwaye plizyè milye nouvo ajan ice pou aplike politik migratwa represif administrasyon Donald Trump lan, sitou aprè 2 fiziyad mòtèl ki vize 2 imigran ki fèt nan Maine e nan Houston, Texas. Sekretè DHS la, Markwayne Mullin, te pase lòd li menm pou gon sispansyon kontwòl veyikil yo aprè fiziyad nan Maine nan avèk nan Texas la, men Prezidan Donald Trump di pa gen sa pyès, fò yo rekòmanse paske trafik, verifikasyon k ap fèt, tchèk k ap fèt sou wout yo, se yon eleman, se yon zouti trè enpòtan pou ice, donk yo pa ka kanpe, sa te vin kreye yon ti pwoblèm darmoni nan mitan gouvènman paske yon moun di, DHS di fon ti kanpe l pou yon moman, Prezidan Donald Trump di pa gen sa pyès e Karoline Leavitt te konfime ke prezidan vle ke sa kontinye. Donk yo te eseye, laprès te eseye enben pran kontak avèk DHS yè dimanch la pou gen kòmantè ki kapab fèt sou yon klarifikasyon sou kesyon èske vrèman yo te fè verifikasyon sou antesedan enben ajan, donk li poko te vle reponn. Tom Homan te tou pwofite li menm fè konnen ke gen anpil chanjman ki fèt nan kad operasyon ke ice ap mennen yo e direktè pa enterim ice la, an palan de David Ventureyra, misye fè konnen ke gen nouvèl direktiv ki aplike nan kad operasyon yo, notamman itilizasyon kamera sa yo rele kamera kòporèl la, body camera, kote ke kamera sa yo ap pran tout imaj sou sa ke yon ajan ice ap fè. Epi nan moman ke Ayiti oubyen kominote ayisyèn nan ap fè fas ak gwo difikilte konsènan tps la, enben gen legliz katolik Notre Dame des Sept Douleurs nan Maryland, li menm l ap resevwa madi 28 jiyè 2026 sa a, yon sèvis ke yo prezante kòm yon mès solidarite nan moman kominote ayisyèn nan ap viv kesyon tps la. Nan okazyon an, kardinal ayisyen Chibly Langlois, li menm l ap gen pou l pran lapawòl kòm selebran prensipal, l ap gen avè l archevèk Thomas Wenski ki soti Miami e Florid epi archevèk Robert Casey ki soti nan Cincinnati. Mès sa fèt sou patwonaj Konferans dè Zevèk Katolik dè Etazini epi avèk Archidyosèz Katolik Washington.